Mezanmi cheri, poukisa w still ap kache kò w pou mwen? Mais oui Jerry, mon connecte encore à partir à toi. Mais comment ça, babe? Parce qu'on n'est pas encore mariés. Men, sa vle di Annie, pou nou gen plis ke 1 an ansanm, epi pou kò w still envizib pou mwen? Jerry, arèt, oke? Mwen panse se premye bagay mwen te di w depi lè nou t ap renmen. Pas de sexe avant le mariage, ni gade kò m non pli. Fòk ou pa fòse m tou. Paske se rèv mwen sa. Jerry, mwen rele ou plizyè fwa mwen pa jwenn ou. Mwen ap vin kote ou pou mwen kapab pale avè w konsènan de sa mwen te di w mwen bezwen pale avèk ou an, oke? Kareman menn ti fanm nan di m li ansent pou mwen menn. Lè m mande l konbyen tan l genyen li di m 2 mwa. Epi m gen 6 mwa depi m pa ansanm avè l wi. Talè menn, kòmsi ou gen 6 mwa deyò, epi yon fanm ansent 2 mwa, ou vini kareman fanm nan fè je chèch epi l di w li ansent pou ou menn. Wi menn. Oh men fanm sa anraje menn, fanm sa pran pou makak. Bon, men menm, m pa ka nan pran 6 pou 9 nan men fanm men menm. Epi garanti m gen ankò tou, madanm mwen vyèj menn. Madanm ou vyèj? Ya! Madanm mwen vyèj wi menn. E si avan maryaj menn, li di w li pa vyèj? Ah! Yo, bro, li pa ka pa vyèj. Dayè m konn ki moun m gen nan men m nan menn. Li di m li vyèj, so li vyèj menn. Epi tou, ou konnen, bwè Ani, m gade l tankou yon ze fele baz. Men m manyen m pa manyen l fò. Se jis ke m ap tann aprè maryaj pou nou fè tout bagay menn. Aprè maryaj, si w wè l pa vyèj menn, sa w ap fè? Kòman pou aprè maryaj pou m wè l pa vyèj la menm? Bon egzanp m pran avè w menn, si w wè l pa vyèj menn, sa w ap fè? Baz, sa p ap rive. Sa p ap rive monchè. Kòman pou l ta di m li pa vyèj la aprè maryaj? Ou imajine w avèk yon moun epi aprè maryaj ou pral konnen l pa vyèj? Ah monchè. E si l di w sa avan maryaj? Baz, menm lè l ta di m sa avan maryaj, m p ap ba w manti relasyon ap kraze menn. Kòman pou pa vyèj la? Kòman ou fè pa vyèj? Kisa k fè w pa vyèj? Epi brother, an nou kite sijè sa tande menn. Paske m konn kiyès m gen nan menm nan. Ani pa ka pa vyèj menn. Bonjour monsieur. Yo brother, banm di w, ale tande menn, n ap pale pita ok. Yeah, gade ti madanm ou menn ou poko ka manje menn. Ah brother, m di w kite sa, n ap pale ok. Yeah, ok. Salut ma chérie. Comment vas-tu princesse? Je vais bien et toi? Très bien. Comment va papi? Il va bien. Et mamie? Mamie va très bien. J'ai eu ton message, mais je n'attendais pas à te voir aujourd'hui au boulot. Tu ne travailles pas aujourd'hui, bébé? Non, non. Ok. Ben, entre, bébé. Non, je n'entre pas. Allez-y. Manmi t ap vrèman kontan wè w. Oh, mamie est là? Yeah, mamie est là. Ok. Allons faire un tour dans le quartier. Lè mwen retounen, mwen ap salye manmi, ok? Ok, babe. Allons-y, babe. Hey, babe, t'es prêt pour ton examen? À 70%, oui. Et ton processus de formation canadienne? Bon, ça marche à merveille. Mais j'attends impatiemment, babe. Attends, babe. Mwen santi ke ou gen yon bagay ke w ap kache m. Kòman sa, Jerry? Nou gen plis ke 20 minit ap mache la a. Ou poko janm di m sa w di m ki trè enpòtan ou gen pou di m nan, babe. Cheri, sa mwen te vle di w lan se. Sa ou te vle di m nan se kisa, babe? Cheri, mwen te jis vle di w ke mwen gen yon bagay enpòtan pou mwen di w, pou mwen te kapab wè kòman w t ap reyaji. Vrèman? Sa vle di, ou di m ou gen yon bagay trè enpòtan pou di m, pandansetan se prank ou t ap prank mwen? Yeah, yeah. Ti fi sa, oh. Je t'aime, mon chéri. Je t'aime aussi. Ben, fè kòman mentnan? Entrons, pour que moi à saluer mamie. Après, je rentrerai à la maison, car j'ai pas mal de choses à régler. M p ap ba w manti, jan de ti moman sa yo te.